Bonswa, wi. Bonswa, wi. Depi vin pale w, silvouplè. Talè, ban m di w. Sa vle di depi maten e lòk ou jete kò la? M ap plede rele w, pa pran apèl la. M pa wè apèl non. Antoulèka, lopital wi m sot la, jan w wè m la. M ansent. Bon, m te met kapòt, ou ansent. Nan kisa w te met kapòt la? A men m ansent, kapòt la te pete? Non, m met kapòt cheri, kapòt la pa t gen anyen. Lè m te verifye, m te wè. Men ale non frè. Spen, vini m pale w silvouplè. Son misol. E pa m rele w di o o. Bay dwa. Hehe. Kounye a w rele moun nan li di o o. Di m sa w di m nan. Pale non. Antouka bòs papa m ou gwòs wi. Kisa? Ou gwòs? Ou pa tande? M fè planin nan wi sèm. Nan kisa w fè planin nan? M fè planin, sa w di a m pa konn. M fè planin nan wi sèm. Hehe. M pran nan zen. James! An ka fèt la byen. M anfòm wi. Bon men kòman w fè reponn mwen rèd konsa? Ah non, nou poze, konnen. Ay, wi, vayès. Ah, ok, sa k pase? Ou bèl, wi. Ou konnen m gen bon nouvèl, e sa k fè m konsa, wi? Ah, fout. Bon move nouvèl, mwen m pa pran ti move nouvèl. Ah, sa k pase? M steril. Oh, oh, gadon tenten. Ah, men kiyès ki papa pitit mwen la? Bon, ti mesye tou bon repons la. Kòman mesye? Men zen. Hey, ah, men smart boy. Smart boy! Madam. Woy, m ap chèche w. Sa ki la? Lopital m al la, kounye a w rele m nan m la. Avan w lopital la, ban m di w, ou konnen, sou bagay m te vizite gen yon pitit ki te ansent. Hein? Patrice mwen ba m pa ka fè pitit. Cheri m konnen gen anpil moun k ap pot tripotay ba ou. Se konsa tou chak jou baby y ap vin di m anpil de ou. Se yon fason pou yo kraze renmen nou. Cheri ou konnen ou se chwa kè m, ann pwoteje lanmou nou. Cheri pa koute, pa koute, pa koute sa yo di. Baby pa koute, pa koute, pa koute sa yo di. Ou se fanm prefere m, piti madanm marye m. Ou se chwa kè m, se ou ki gen kle kè m.